Gloria, m pap ba w manti, m te vrèman kontan ansanm avèk ou jodi a wi. Ah, mwen menm tou wi James. M te vrèman kontan wè w jodi a. Je t'aime. Ah, ok babe. Monte non pou n ale. Aprè tout mizè Axel pase pou l jwenn yon travay pou l ka reponn ansanm avèk bezwen Gloria, li vin jwenn Gloria k ap twonpe l ansanm avèk yon lòt nèg. Kou a vrèman di pou Axel. Si se te ou menm ki nan plas Axel, kisa w t ap fè? Ki reyaksyon w t ap genyen? M ap tann avi nou tout nan yon kòmantè. Bonswa bèl machann. Mwen espere ke w anfòm. Silvouplè, yon sèvis mwen tap mandew wi. Bonswa jenòm. Mwen trè byen gras a Dye. Pa gen pwoblèm non jenòm, ou ka pale. Kisa w bezwen la menm? Mwen santi m on ti jan wont pou m di w sa. Antouka, kòm m wè s on bon ti machann ou ye, sa pap pwoblèm. Mwen vin fè pwovizyon pou manman m. Sa m t ap mande w, ou konnen se pa yon bagay ke m fè souvan, silvouplè, ou mèt vann mwen tout sa ou konnen yon manman te ka bezwen kòm pwovizyon pou l mete lakay li. Gad jan yon ti jennonm gou mesye, antouka, m ap okipe w tande, tan m renmen lè nou renmen manman nou konsa. A, ou konnen bèl machann, depi se ti grenn manman ou genyen, ou oblije pwoteje l. Ou oblije pran swen l. Men, sa w genyen menm jennonm? M santi w on ti jan tris, sa k pase w menm? A, istwa sa a twò long pou m ta eksplike w. Sa k ap pase m nan li vrèman dwòl. Ou mèt pale ansanm avèk mwen. Ou pa bezwen enkyete w. M ap tande tout sa w ap di. Bèl machann, koze pa pou ou. Mwen gen yon demwazèl mwen ansanm avèk li ki rele Gloria. Tout sa m fè, anyen pa janm mache pou mwen ansanm avèk demwazèl la. Mezanmi, gade kijan m anvi wè pitit gason m nan, lide m frape sou li wi. Sa fè kèk tan Axel pa pase bò isi a. M t ap byen anvi wè Axel la, paske m pou kò m nan kay la, m pa gen moun k ap dòmi avèk mwen. Sèl grenn pitit gason m genyen an, menm bò kote m li pa vle pase. Gade koze sa papa! M rive nan yon moman, m santi m bouke ansanm avèk Gloria. M pa konn sa pou m fè ankò. E m renmen Gloria, m pa vle kite l. M pa wè kisa pou m fè non machann nan. Sa w di m la a jennonm? An, tout mizè sa yo w ap pase poutèt yon fi? Antouka, ou nan men w tande, ou s on bon ti gason. Dayè si se mwen ki te manman w, m pa t ap kite jan de bagay sa yo rive w. Pran tèt ou tande ti gason. Pale sa ansanm avèk manman w pou l fè w konnen kisa pou w fè, pou w mete w sou bon chimen. Si se mwen ki te ou, m pa t ap rete non ansanm avèk demwazèl sa. M pa konn kisa pou m fè ankò. Antouka, m ap swiv kè m. E m fin vann ou tande, ansanm avèk Gloria sa a. Ou pa wè se tèt ou tifi sa a bezwen kale? Antouka, pran men w. Mèsi pou konsèy yo bèl machann. Di m non, pou konbyen pwovizyon sa a la? Sa ap koute w 10 000 goud bèl jenòm. Antouka, sa pa fè anyen. Sèl grenn fanm ki poko janm twonpe m nan, Li pa lòt ke manman m. Li merite sa. Depans Axel ta pral fè pou Gloria a, li deside al fè pwovizyon pou l pote pou manman l. Èske se yon bon desizyon Axel pran? Si se te ou menm, èske w t ap fè menm bagay ansanm avèk Axel? Antouka, annou swiv ki kote sa ap mennen n. O Jezi, men ti gason m t ap panse ansanm avè l la. Men Axel, men pitit gason m nan. Manmi chérie, la plus belle femme du monde. Wouch Bondye, pitit gason m cheri, kòman w ye? Kòman w santi w? Epi apèn m ap panse ansanm avèk ou la a wi. Talè a la m chita, m ap panse, m di Axel pa janm pase kote m. E poutan, ou t ap vin kote m jodi a. Antouka, kè m byen kontan. Manmi mwen vrèman dezole paske m pa t gen chans pou m te pase kote w. Ebyen jodi a, m leve defi a manmi. Pa enkyete w pitit gason m, se anvi m te anvi wè w konsa wi Axel. Gad jan pitit mwen an fin grandi mesye. Ah manmi, ret nan wòl ou avè bagay fin grandi sa. M pa timoun piti ankò non manmi. Ki koze sa? Gade Axel, ou mèt te gen 50 an, se timoun ou ye devan m. M pap okipe w tande manmi. Ou menm ou pa janm pap fè blag. Gad on manman m genyen mesye. Di m non Axel, kote w prale ansanm avèk chay bouwèt pwovizyon sa m ap gade a la a? Ebyen manmi, chay bouwèt pwovizyon sa w ap gade a la a, se pou ou m pote l. Wouch! Mèsi Bondye! Mèsi pitit gason m cheri!